Èske ou sonje nou te fè yon videyo pou ou deja kote nou te pale ou de vitamin yo, vitamin A, B, etc. Donk nou te di ou nan next video nou t ap vini avèk gwoup B yo pou ou. E ou menm ki pa t gen chans gade videyo sa a, si ou sou YouTube w ap jwenn li nan deskripsyon videyo sa a, menm nan premye link lan se videyo a. E ou menm tou si ou ta sou Facebook, al sou YouTube pou ka gade videyo a avan ou gade videyo sa. Ok, jan nou te deja di ou, nou pral pale ou de vitamin B yo, se yon gwoup de vitamin. Yo gen plizyè tip ladan yo. Nou gen ladan yo vitamin B1, B2, B3, B5, B9, B12, etc. Donk nou pral pale w de kisa chak vitamin sa yo fè sou sante nou an, dizon fonksyon yo, e anplis nou pral pale w de kisa mwen menm, ou menm, li menm k ap gad videyo a, kisa nou ta dwe konsome pou nou gen vitamin sa yo. An nou kòmanse kounye a avèk premye vitamin nan, B1 oubyen tiamin. Nou di vitamin B1 ou tiamin. Kisa vitamin B1 an fè li menm? Li menm li patisipe nan sistèm nève santral la pandan l ap stimile fonksyon serebral yo, tankou atansyon avèk memwa. Donk vitamin B1 an, li pèmèt nou gen yon bòn memwa e li travay sa nou rele atansyon, se youn nan fonksyon serebral yo. Li enpòtan pou nou itilize vitamin B1. Men yon lis bagay lè nou konsome yo n ap jwenn vitamin B1. Epi gade yo wi, m afiche yo sou ekran an pou nou. Kapte yo. Donk nou pa menm bezwen kenbe yo pa kè non, men fòk nou konnen sa yo fò n konsome yo. Kisa yo? N ap jwenn vitamin B1 an nan fwi yo, legim yo, n ap jwenn li tou nan jòn ze, nan sereyal, pwason, lèt, vyann, etc. Donk sa yo pi esansyèl n ap jwenn vitamin B1 ladan yo oubyen tiamin. Si ou pa konsome tout sa mwen di w ou ka jwenn vitamin B1 ladan yo, kisa k ap pase? Donk w ap gen karans an vitamin B1. Karans an vitamin B1 an, kisa l pral pwodui lakay ou? W ap gen yon amegrisman, w ap chèch, w ap gen pwoblèm de vi, ou p ap wè byen, pwoblèm vizyon, pwoblèm de konsantrasyon e de memwa, jan nou te di l deja nan fonksyon vitamin B1 an, w ap vin gen pwoblèm kadyak tou. Men amegrisman, ou konnen, gen anpil moun ou wè nan lari a, ou wè moun yo, y ap chèch, yo pa janm ka konn sa k pase. Se ka yon karans an vitamin B1 ki fè w sa. Donk li esansyèl pou konsome tout sa w ap jwenn vitamin B1 yo ladan. Donk m pa voye nou pran vitamin B1 chak jou chak jou paske leksè an tou nwi, donk fòk ou pran yon kantite ki rezonab, fòk ou ekilibre bagay yo. Avan nou pran vitamin B2 a, ou menm k ap gade videyo a la, pataje videyo a avèk yon lòt moun, konsa l ap konnen nan kisa l ka konsome pou l pran vitamin B1 e anplis pou tout lòt sa nou pral di la yo. Vitamin B2 ou riboflavin. Kapte non yo wi, vitamin B1 ou tiamin, vitamin B2 ou riboflavin. Se kisa vitamin B2 a fè li menm? Vitamin B2 a li menm, li asire solidite cheve nou ansanm avèk zong nou. Donk li anpeche cheve nou kase, li anpeche zong nou li menm li kase, e anplis li pèmèt po nou pi soup. Sa vle di li patisipe nan pwodiksyon keratin nan. Kisa n ta dwe konsome pou n jwenn vitamin B2 ou riboflavin? Ebyen, men yo! N ap jwenn li sitou nan legim vè yo, pèsi, epina, chou vè. N ap jwenn li tou nan rezen sèk, n ap jwenn li nan chanpinyon, etc. Donk se nan sa yo nou ka jwenn vitamin B2. Karans an vitamin B2 li trè ra, men lakay espòtif yo bezwen an vitamin B2 yo li vrèman elve. Donk ou menm k ap fè espò, ou sipoze pran vitamin D paske li enpòtan pou ou. Si toutfwa ou ta vin gen yon karans an vitamin B2, ou kapab gen enflamasyon, inflammation des veines, des lèvres et des narines. Se sa yo, nou jwenn yo, men yo trè trè ra. Moun ki espòtif yo sipoze konsome vitamin B2. Twazyèm vitamin n ap pale jodi an se vitamin B3 ou niacin. Vitamin B3 ou niacin. Ki fonksyon li li menm? Li patisipe nan bon fonksyònman sistèm nève a menm jan nou te wè l pou B1 an. Li redui kolestewòl e li fè regilasyon glikoz nan san nou. E ki kote n ap jwenn vitamin B3? Kisa pou nou konsome pou nou jwenn li? N ap jwenn li nan zaboka, jenjanm, peti pwa, abriko, chanpinyon, etc. Donk m pa bezwen di nou tout. Men sa yo se yo menm n ap plis jwenn pou nou konsome. Nou rete 4 vitamin pou nou wè ki se vitamin B5, B6, B9 e B12. Kounye a nou pran B5 la. Vitamin B5 lan li menm li patisipe nan renouvèlman e sikatrizasyon po yo, li patisipe nan repatisyon tisi yo, E anplis, li favorize bon fonksyonman entèlektyèl nou. Donk, li gen efè sou sistèm nève santral, prèske menm jan avèk vitamin. Si w t ap gade ki vitamin? Se ki kote n ap jwenn vitamin sa a, vitamin B5? N ap jwenn li nan nwa, nan abriko, nan legim vè yo, n ap jwenn li tou nan zaboka, menm jan nou te wè l pou yon lòt vitamin ki te pase deja. E anplis tou, n ap jwenn li nan jòn ze, men se lòske nou konsome l kri, nou plis jwenn vitamin B5 nan jòn ze, men se lè nou konsome l kri. Vitamin B6 ou piridoksin. Ou menm k ap travay, ki pa gen tan, ki toujou fatige, ki toujou rete nan aktivite w, fòk ou ta gen yon to nòmal an vitamin B6. Paske vitamin B6 lan, li lite kont fatig e strès. Anplis tou, vitamin B6 lan, li patisipe nan bon fonksyonman sistèm iminitè nou, sa nou rele sistèm de defans nou. Nan kisa n ap jwenn vitamin B6? N ap jwenn li nan nwa, n ap jwenn li nan lay, nan pwawo, nan pwavwon, pèsi, etc. N ap jwenn vitamin B6 nan sa yo. Donk, ou menm k ap travay, fòk ou toujou itilize yo pou l ka toujou lite kont strès e fatig. Ok, jan nou konnen l deja, lòske nou pa konsome yon bagay ki bon pou sante nou, li se yon pwoblèm, men lè w konsome l twòp tou, se yon lòt pwoblèm. Vitamin B6 lan, karans li vrèman, vrèman ra pou nou jwenn. Men eksè an vitamin B6, li kapab bay yon disfonksyonman di sistèm nève santral, li ka bay twoub de la memwa, li ka bay twoub de latansyon, etc. Avan dènye vitamin nou te pote pou ou jodi an, se vitamin B9. Li patisipe nan bon fonksyonman sistèm nève santral nou e anplis li patisipe nan renouvèlman dè globil wouj. Donk asid folik lan n ap pale a la, se li menm konprime wouj lan. Souvan fwa fanm ansent yo lè n al lopital yo toujou ban nou l, se jis pou l ka renouvle globil wouj nou genyen nan kò nou. Yo ban nou l jis pou nou pa tonbe nan anemi paske timoun w ap pote a li gen yon kantite san li pral pran pou li kapab ekilibre. Donk lè yo ban nou l se pa pou yo ka fè timoun nan gwo, pou doktè a ka fè nou fè sezaryèn, se poutèt sa yo ban nou l. Donk pa di sa ankò, ou menm k ap swiv Jere Sante m, lè yo ba ou vitamin B9 oubyen asid folik lòske w ap pote yon bebe, se jis pou byen ou yo fè sa, jis pou w pa gen pwoblèm lòske ou nan moman akouchman. E ou menm tou ki pa ansent yo ba ou l, se paske ou gen dwa gen yon pwoblèm kèlkonk, ou sipoze pran asid folik lan. Nan kisa n ap jwenn vitamin B9 la? N ap prèske jwenn li nan legim yo, nan fwi avèk legim yo, sitou legim vè yo, jan nou konnen kreson, epina, nou konnen n ap jwenn li nan kawòt, bètrav, asid folik oubyen vitamin B9 nan tout sa yo. E answit n ap jwenn yo nan pwa, pwa nwa, e n ap jwenn yo tou nan, kòman di ankò, yon bagay ki rele navè nou toujou konsome, n ap jwenn li sou fòm konprime tou. Donk nou ka pran l nan alimantasyon, nou ka pran l tou sou fòm konprime. Se enpòtan pou sante nou. Yon karans an vitamin B9 oubyen asid folik li kapab ba nou anemi, malnitrisyon, li kapab bay tou dè twoub dijestif tankou dyare, vomisman. Ou menm tou k ap pote yon bebe, si ou gen yon karans an vitamin B9 oubyen asid folik, li kapab gen konsekans nefas sou sante timoun nan. Li ka bay timoun nan dè malfòmasyon tankou spina bifida, lòske timoun nan li menm li gen yon twou nan do l, l ap fèt avèk yon defòmasyon. Donk li esansyèl pou pran vitamin B9, non sèlman nan alimantasyon, men tou fòk ou pran l sou fòm konprime lè yo ba w li lè w al lopital. Pa di se pou yo ka fè timoun nan des, pou yo ka fè l dat. Donk se pou byen w, se pou sante w l ap bon. Ok. Avan nou pran dènye vitamin nan ki se vitamin B12, li t ap enpòtan pou nou remèsye ou menm ki rete gade videyo a rive jiske la, e ou menm ki deja pataje videyo a, yon remèsiman espesyal pou ou. Donk, an nou kontinye pou nou ka fini avèk videyo a. Vitamin B12 lan li menm, kontrèman avèk lòt vitamin yo, li menm li gen yon depo de rezèv li fè nan òganis lan, espesyalman nan fwa. Yo di nou ke sèlman 3 miligram B12 nou ta konsome, li kapab rete kòm rezèv nan òganis nou pandan omwen 3 a 5 an. Pandan omwen 3 a 5 an. Donk nou wè vitamin B12 lan, li pa mande nou twòp. Li pa mande nou twòp bagay. Donk, yon fwa ke ou ta pran yon kantite ki egal avèk 3 gram, li gen yon rezèv li fè nan òganis nou pandan 3 a 5 an. Ki kote w ap jwenn vitamin B12? N ap jwenn vitamin B12 nan fwi, legim, nwa kri, nwazèt, eksetera. Donk, se la yo n ap plis jwenn li. Donk se la nou mete fen avèk videyo nou an jodi an, kote ke nou t ap pale w de gwoup B dè vitamin. Nou te pale w de diferan tip vitamin ki genyen nan gwoup B a, nou te pale w de ki kote w ap jwenn yo e anplis karans ou ka genyen si w pa konsome kèk nan yo. Deja nou konnen mwen toujou santi mwen flate pou nou pale de sa ki enpòtan pou sante nou. Se poutèt sa menm mwen te kreye chanèl la pou m kapab sèvi nou an matyè de sante. Donk toujou ankouraje travay la. Jan m toujou di nou meyè fason ou kapab ankouraje travay la se lòske ou pataje videyo a, ou fè yon lòt moun okouran de chanèl la e ke li menm li vin fè pati de fanmi Jere Sante m lan. Nou konnen deja mwen renmen nou anpil, staff Jere Sante m nan renmen nou anpil. Mèsi avèk tout moun ki toujou ankouraje travay la, tout moun ki toujou konseye m, ki toujou la, ki toujou ap di m pa lage, kontinye travay. Mwen remèsye tout zanmi Jere Sante m yo, tout moun ki toujou ap ankouraje nou, tout konseye chanèl la. Donk, mèsi tout moun. Epi tou. Pa bliye, abòne avèk chanèl la, like videyo yo, epi pataje!.